bonswa zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Apremidi an mwen vin pale ansanm avèk nou, nou vin pale pawòl serye. Apremidi an mwen vin pale nou de TLC. Anpil nan nou ki konn, ki ap viv Chili, ki ap viv nan lòt peyi, nou konnen TLC deja. TLC se yon konpayi ki la depi 99, k ap fè anpil aktyalite, nou konnen sa deja. TLC ofri moun anpil privilèj, TLC bay prim, TLC fè w aprann konn kòman pou fè biznis, li aprann ou konn kòman pou fè jesyon, kòman pou jere yon lajan, lè w gen lajan ou pa just mete l nan manje sèlman, ou pa just pran l mete chita la san ke ou pa regle ansanm anyen ansanm avèk li. Apremidi an la zanmi m yo, ou menm ki ta renmen antre nan biznis TLC sa, Pa ezite kontakte mwen. Ou kapab kite nimewo telefòn ou pou mwen, m ap rele w. Kèlkelanswa w te Ayiti, m ap kapab rele w, m ap mete minit pou m rele w. Ou vle tou, mwen kapab mete minit pou ou tou pou w rele mwen, pou nou kapab kontakte si w vle enskri nan biznis lan, pou nou kapab ba w enfòmasyon ou menm ki Sendomeng, ou menm ki Chili, ou menm ki Etazini, l ap pi fasil pou ou toujou si w ta renmen antre nan konpayi sa ki se TLC. Nou gen te sa yo, ou menm bèl medam mwen yo ki ta renmen kase vant ou, nou gen Yasoti, li vrèman vrèman ede w pou jete grès ki nan vant ou, pou jete grès ki fè vant ou men gwosè tankou yon tanbou. Epi tou nou gen miltivitamin tou ki bon pou ou menm ki pa ka gwosi paske gen moun tou ki ap manje l ap bwè li pa janm gwosi, w ap travay ou fatige ou travay di, miltivitamin nan l ap kapab ede w. Nou genyen medikaman tou pou figi ou ki gen bouton, ki gen akne, nou gen bon savon ki klin kò. Nou gen tout pwodui nan TLC. Nou gen pomad ki pou doulè tou, ou menm ki ta ki gen doulè, ki renmen ki ta renmen fè doulè sa yo vole gagè. Nou gen pomad nan TLC. Nou gen tout kalite pwodui nan TLC guys. Nou kapab wè li mes amours, jan wè m ap di nou, m pa renmen pou m ap di yon bagay pou m pa moutre nou prèv, nou wè li, mwen gen tout pwodui sa yo lakay mwen, mwen pran Yasoti an epi mwen pran miltivitamin nan ki se Nutraboost ki ede ou w ap travay di, li ede ou konbat avèk fatig, strès, tèt fè mal, men ni ou vrèman strong lè w fin use Miltivitamin sa li vrèman ede w sitou ou menm k ap bat nay, ou menm k ap bat fè nou gen anpil anpil solisyon pou ou. Si ou panse w pa ka pèdi pwa, kontakte nou, w ap wè e w ap felisite nou pou wè nou genyen solisyon pou ou. Ebyen, nou p ap rete anpil non, ou menm ki ta vle videyo sa, ki poko abone a chanèl la nou swete ou abone avèk chanèl la ou vin zanmi nou, e ou menm tou ki te gentan abone avèk chanèl la nou di w mèsi paske w te aksepte nou zanmi nou, nou te aksepte nou antre lakay ou nan salon lakay ou anndan chanm kay ou, se te zanmi pa nou Stephanie se la nou mete fen ak videyo a na wè nan yon pwochèn videyo ankò ke Bondye beni nou.